Hello guys, hola todo el mundo, bonsoir tout le monde, bonswa tout moun, yon gwo kout bonswa pou ou menm kèlkelanswa kote ou ye, ou branche ansanm avèk chanèl sa, nou diw bonsoir. Se Savoir Vivre et Conseil de vie ki rantre lakay ou nan moman sa, pran plim ou, pran kanè ou paske ou pral note e mete tout atansyon ou avèk sijè ki pral debat la. Avan ke menm nou kontinye, nou toujou kite w enjoy avèk yon ti mizik. Je suis bien et belle encore là. Notre sujet de ce soir, c'est d'arrêter d'envier les autres. Se sa ke nou pral pale jodi an. Ou konnen, a chak fwa ou rekoube w, ou repliye w, pe enpòt tout echèk ou te kapab pran nan lavi, ou redouble de fòs pou avanse, li pi bon pou ou ke ou chita w ap anvye yon moun pou sa ke li posede, w ap anvye yon moun pou kote ke li rive, w ap anvye yon moun pou yon pa ke li gen an avans de ou menm. Sa enpòtan guys, sa enpòtan pou nou konnen. Lè ou anvye yon moun sa mennen de fristrasyon lakay ou, sa mennen de zide negatif lakay ou. Ou kapab toujou eseye w konpare w avèk yon moun ki pi wo nivo pase w, an enspiran de moun sa. W ap pran moun sa fè l yon sous d'inspirasyon pou ou epi pou w avanse. Pran fil dide de pozitif lakay li epi pou w avanse. Men sinon, si tout fwa ou rete nan inyorans w ap anvye yon moun paske li plis avanse pou ou, oh mes amours, se yon perdre de temps, arrêtez de perdre votre temps paske sa li vrèman initil. Avan ke menm mwen kontinye avèk lòt pwen yo, mwen di mèsi ansanm avèk tout fidèl abòne, tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki share videyo a e ki pataje li. Mwen di nou mèsi anpil love pou nou. Fon ti souke kò w, ka danse, retire strès lakay ou. Hey! Videyo a poko fini, se Savoir Vivre Conseil de vie ki antre lakay ou. Jodi an nou pote konsèy pou ou, ok? Share videyo a pou pèmèt lòt moun dekouvri sijè a, dekouvri sa k ap debat, fil dide an k ap debat nan videyo a. Bondye voye sou chimen mwen. M pa konn chante guys, m jis ap fredone. Souvent blessé, je continue à avancer en oubliant ceux qui m'ont déçu et trahi. Dans la vie, on apprend. Kenbe sa nan tèt ou. Dans la vie, on apprend, on encaisse, on fait des erreurs. On assume, on tombe, puis on relève. Ban m di w yon bagay, ou konn konbyen echèk moun sa w wè k fin rive a te pran anvan ke l rive kote l ye a? Ou konn konbyen night, ou konn konbyen nwit ke li fè ke li pa dòmi? Ou konn konbyen desepsyon l pran nan lavi l? Ou konn konbyen okazyon ke li rate avan menm ke li atenn objektif li? Epi ou menm ou pa wè lòt sa w te ka fè? Ou vini avèk tout ou menm, avèk tout fòs ou, avèk tout kouraj ou, ou vin rayi moun sa. Ou anvye moun sa. Waw! Nou oblije repanse bagay yo. Paske gen twòp kreyativite. Sitou avèk entènèt, avèk telefòn, smartphone kounye a, gen twòp fason ou kapab ou kapab reyalize sa ke w anvi reyalize a. Si toutfwa ou gen yon bòn detèminasyon, ou kapab. Bondye voye w sou chimen mwen. Selon les psychologues, une fois que vous avez décidé d'oublier le passé, une meilleure chose vous arrivera. Dèfwa ou oblije kite le passé, ou oblije bliye l pou avanse, pou dekouvri yon nouvèl opòtinite, pou avanse, pou dekouvri yon lòt bagay, yon lòt sous. Paske anvye yon moun li pap ede w nan oken sans. Se vrèman initil, se vrèman initil, c'est d'arrêter de perdre votre temps, arrêtez d'envier les autres, paske sa vrèman initil, li pap mennen w oken kote. Dakò? Envier les autres, cela vous paralyse. La raison pour laquelle vous devez arrêter de vous comparer avec les autres, c'est parce que la comparaison engendre la frustration. Ou konprann sa? Toutotan w ap konpare w avèk yon moun ke w pa menm nivo ansanm avèk li, w ap anvye moun sa, ou konn sa l mennen? Li mennen de fristrasyon. Ou bezwen veye sa lakay ou. Se vrèman enpòtan. Mèsi ansanm avèk ou menm. Videyo a li poko fini. Nou konnen a chak fwa ke m ap fè videyo sa yo, m toujou mete yon ti animasyon ladan. Paske mwen renmen fè sa, sa li nan pwòp nati mwen. Mwen renmen nou anpil, guys. Pataje videyo a, mennen lòt moun dekouvri fil videyo sa k ap debat ladan. Ou bezwen sispann anvye moun ki gen yon pa an avans de ou menm. Paske si w te konn ki valè potansyalite ke ou te gen lakay ou, se pa sa ou t ap wè pou w fè. Pa pè echwe, pa pè pran echèk, pa pè desepsyon, pa pè imilyasyon. Tout sa fè pati de vi a. Byen ke m vrèman renmen panse sa, souvent blessé, je continue à avancer en oubliant ceux qui m'ont déçu. Dèfwa ou konn pretan ke yon moun lan ansanm avèk ou, ou konn bay tout ou menm pou avanse ansanm avèk ou. Epi, au cours de la route, moun sa déçu, li trayi w. Mais qu'en est-il de rèv ou, de potansyalite ou, de sa ke ou reve? Dans la vie, on apprend, on encaisse, on fait des erreurs, on avance, on assume, on tombe, puis on relève. Aprann leve a chak fwa ke ou fè yon erè, tande? Aprann leve, aprann ale plis, rebouste w beaucoup plus davantage pou avanse. Paske lè w gon rèv, ou gon detèminasyon, fòk ou abouti l. Menm jan Rutshelle Guillaume chante l, li di, rendez-vous au sommet. Fò pa pè kritik. Dèfwa ou konn ap fè yon bagay ki bon epi ou jwenn pwòp antouraj ou ap, ou konprann, ap paralize w. Lè ou anvye yon moun, se vrèman initil. Li paralize w totalman. Ou kapab toujou pran moun sa a kòm yon sous denspirasyon. Ou enspire, ou fè de li yon sous denspirasyon pou ou menm. Ou gade fil dide l, kisa k te nan may li, kòman ke li te kòmanse, kisa k ap pase, epi ou pran tout panse pozitif sa yo, ou avanse ansanm avèk li. La li pi bon ke si ke ou te rete nan yon kwen w ap anvye moun sa, paske sa p ap mennen w nulle part. Cheri m yo, se la videyo a fini. Mèsi avèk tout moun ki te gade, ki te tande videyo sa. Pataje l, abòne. Mèsi. I love you guys.